moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa, se zanmi pa w BJ, byenvni sou chanèl BJD Squad. Oh, grrr. So guys, m ap fè videyo a byen kout, trè senp. Jodi a, nou prale Jamayik, ok? Mwen pa t gentan fè intro a, se sa fè m ap fè yon voice over. But jodi a nou prale Jamayik, ok? Ret branche, ret branche pou nou ka wè Jamayik. Oubyen si nou desann a, si nou pa desann. Oubyen pou nou ka wè si Jamayik bèl, si l lèd, you know. Just ret branche, ok? Epi tou pa bliye pou like videyo sa, pataje l, share l. Ok, si w poko abone, m ap tou pwofite di w abone, ok? Thank you. Avan nou ale yon kote, nou toujou manje breakfast anvan nou ale. Tout moun nèt, ok? Paske yo pa vle w manje deyò. Si w manje deyò, sa se ou, but nou pa ta sipoze. Oubyen ou pa ta sipoze manje deyò paske ou manje deyò deja. So, nou Jamaica. So, jan nou wè la, mwen Jamaica, ok? Nou fèk rive. Ok, but yo te pake bot lan, ok? Distans sa nou ap manje pandan yo pake bot lan. So, se pandan m ap manje la, mwen tou ap montre nou, nou Jamaica deja. Ok? N ap tann pou moun yo di kilè pou nou desann. Ok? Jan nou ka wè a, se manje n ap manje. Ok, ann swiv. Zen sa nou wè n ap gade la, eden yo gen an. Se fè nou bay fè yo pou nou nan bot la. Nou di moun yo kòman pou yo fè l, epi tou yo fè l pou nou prèske kou yon ze ayisyen, ok? Paske lòt pa yo pa tèlman gou, but you know. So, yeah. So, sa n ap gade la se waf la, ok? Apre nou fin manje, apre 2 awa, nou still ap tann. So, nou deside nou pou nou chanje rad nou. Ok, so, nou rive, nou prale Jamaica. Jodi madi. Ok, nou pral soti nan batiman la, oubyen nan bot la, kòman Deni yo rele l la. Ok, pou nou ale. Ann swiv, nou pral moute Jamaica. Jamaica, baby! Oh, krou. Ok, de rien. Jamaica, wè, nou pa ka desann la, nou n ap tann. Ok, so nou nan lunch, n ap manje. Nou pa gen Jamaica pou nou pa manje. Nou gen Jamaica, nou pa ka desann, n ap tann manje a. Wi, genlè poutèt virus la, yo pa vle nou desann. Guys, ok, sa m gen pou m di nou, menm si nou wè videyo a fè sa, e mwen ki fè l konsa. Lè ou ale nan cruise, lè w ap òdè manje, toujou òdè de plat, ok? Sa k fè m di nou de plat, gen de lè yo ba w manje yo, gen youn ou pa renmen, oubyen ou pa renmen toulede. So, ou pran de plat, at least ou jwenn toulede bon, mèsi Bondye, vant ou a plen. Oubyen si ou pa jwenn toulede bon, at least w ap jwenn lòt lan ki bon. Sa k fè mwen menm m toujou òdè de plat, ok? Li free pou òdè de plat paske ou peye pou sa, ok? Aprè lunch, ok, kaptenn nan pa t deside rete ankò paske yo pa t janm vle kite nou pase, nou ale. Nou nan wout nou, you have 15 minutes. Apre 30. No. Yes. Nou nan wout nou prale. Nou pral manje, ok. Se sa sèlman nou fè, manje, fè bagay, kisa ankò je? Dòmi. Gade mix DM nan. So, ann swiv. Nou ale vre a. Mwen santi m wouj. Wouj le prefetchen. Nou nan manje, n ap manje, n ap manje. Zanmi, ay nan restoran la, pa fè lòt bagay. Ou konprann? Sa byen pase. That's right. Manje poko vini. Rezon, nou wè, mwen di nou pou nou pran de plat manje a, nou wè kòman lòt vyann mouton an li pa kwit, se pou sa. Oubyen ou ka jis di chèf la fè l pou ou well done, ok? So, m pa t gentan di sa, so, yeah. Nou fin manje nan pita, ok, nou al gade show, ok? Nou al gade moun k ap jwe mizik, bagay sa yo, kòmsi yon fèt nan apremidi li ye, ok? Ann ret branche pou ka wè. Hey, hey. E jan nou ka wè a, lè yo fin fè after party sa, apre sa gon lòt ti fèt, lè DJ sa fin jwe, gon lòt ti fèt ankò, ou danse salsa, bagay sa yo, and then apre sa w al dòmi. But nou menm nou di w al dòmi pi bonè. Ok, paske nou pa konn a ki lè yo toujou fini. Petèt 1 è, 2 zè yo, m panse. But yeah guys, anyways, that's it pou kounya. Ret tann lòt videyo. Ok, pa bliye like videyo sa, pataje l, epi tou share l avè zanmi w, matlòt ou, tout moun, etc. I'm just playing, ok? Thank you for watching. Bye.